Ann batay ansanm. Pa kite yo mete yon wòch nan men w pou yo mete yonn nan men m. Paske mesye sa yo ap fè sa lontan, divize pou reye. Se konsa Desalin mouri wi, m di nou sa. Nan divize nou yonn ak lòt, pou yo menm, pou ti sa, ti bagay ki, ti rès ki rete pou ou a, pou yo toujou pran l. Manmèl la se nan bouch yo pou l ye. Jodi a bèf la, li pa gen lèt ankò. Fò n retire manmèl nan bouch moun pou n al mete l mare nan zèb pou bèf la vin angrese paske l mèg twòp, li pa gen lèt ankò. Monchè, suivez mon regard, frère. Ou pa konn de kiyès n ap pale. Sa vle di jodi a, mwen menm mwen di l, m pa gen pwoblèm ak moun ki gen kòb nan peyi a jan y ap fè tout moun konnen. Dayè m se yon antreprenè. M pa ka gen pwoblèm ak moun ki gen kòb. Men m gen pwoblèm ak moun k ap piye Leta. E se pou sa m pran desizyon, mwen di l, fò lajistis li fè travay li. On nèg ou soti pou piye Leta a, fò